Ok? Ou tankou ou menm bòkò Larat mwen pral poze w yon kesyon la ki vrèman sansib. Tankou pa egzanp, yo toujou di lè yon bòkò mouri, se dyab la ki manje l. Ki esplikasyon ou ka bay de sa? Èske se dyab la ki manje l tout bon vre oubyen se Bondye ki pran moun sa? Èske lè yon bòkò mouri, yon lòt bòkò ka leve l pou l al fè l pase mizè oubyen se yon lòt bòkò ka touye moun sa? Bon, natirèlman depi w ap travay nan pren an, ou gentan gen so dyab ou sou li a, pyès lòt bòkò pa ka fè w anyen. Paske ou gen so dyab ou sou li a, dyab ou ka manje w. Ou pa ka di m gen mèt mwen deja, api kon fini pou lòt moun di ke manje m kòman, anben, poko. Sa sa ye. Ou p ap sèvi anyen, sa w ap sèvi a, se li menm ki mèt ou. Ou konnen gon lè w vini, gon lè w prale, paske gon kontra ou pran. Ou tonbe ou mouri la, dyab ou manje w. Men e pa paske lòt moun ka fè w. Dyab la li menm ka fè sa l vle ansanm avè w, paske ou konnen ou te gon kontra ansanm avè l, fò w konpli ak kontra. Men, lòt moun pa ka fè w anyen, depi ou deja mouri la, e kay dyab ou prale wi. Ok, pa gen pwoblèm. Tankou yon moun ki ta renmen jwenn yon boul bòlèt, ki ta renmen fè kòb nan bòlèt, ki kondisyon l ap gen pou l ranpli pou l kapab jwenn yon boul bòlèt anndan lakou a? Anben, yon boul bòlèt, moun nan ta renmen jwenn yon boul bòlèt. L ap kontakte bòkò Larat, l ap pale avèk bòkò Larat. Lè li fin pale ak bòkò Larat, bon, ou bezwen ede pa rapò de yon boul bòlèt. Ebyen, mwen menm sa m ap fè pou ou imedyatman, se pa mwen k pral ba w boul bòlèt la. M ap rele dyab la pou ou, api dyab la ap pale ansanm avè w, men kòman li ka ede w. Sa w ap gen bezwen pou w gen boul bòlèt la. Dyab la ap esplike w men sa w ap gen bezwen. Men pèsonèlman konsa, mwen menm, m p ap janm ka di w men sa w ap gen bezwen. Men lè m fin rele dyab la, petèt dyab la bay li. Se dyab la k ba w bòlèt la, se dyab la k pral di w men kisa w ap gen bezwen, men kisa w ap gen bezwen pou w jwenn boul bòlèt la. Men tankou pou sakrifis, lè pou moun nan fè sakrifis la pou l al devan dyab la, fò l gen yon boutèy wonm nan men l, oswa yon boutèy diven, m di w sa ki reprezante san. Si w pa gen wonm nan, fò w gen yon boutèy diven. Moun nan ap bezwen 7 grenn ze, yon pye bèf, yon ponya. Osinon, si moun nan difisil pou l jwenn yon ponya, l ap jwenn yon kouto. Epi tou, si moun nan lòt bò l ye, li p ap ka jwenn bagay sa yo, mwen menm l ap voye mwen m ap achte l. M gen badjikan m la, m ap voye badjikan m achte l. Epi pou m fè travay la pou li. Epi si te yon moun l ap fè sakrifis la ansanm avè l tou, l ap rele, l ap ban m yon foto moun nan. Depi m gen foto moun.